la, nèg sa yo se nèg Latibonit. Egzakteman. Nèg lakay mwen. Ekonomis Etzer Emile. Nèg ki bò? Bon, nèg nan sid. MC Isner, nèg Aken. Pilat. Nèg Aken. Wi. Ti non jwèt Pilat. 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 Ou mèt avanse sou nou, n ap salye tout mesye yo la. Nèg sa yo se nèg Latibonit. Egzakteman. Nèg lakay mwen, youn salye, bon, prezante tèt nou. Bon, mwen MC Pierre Richard, ti la se nèg ti Latibonit, Kafou Y. So, m vin nan nò a la, m vin enjoy mwen la. Pa gen goumen, pa gen fight. Ann enjoy. E ou menm? Ok, mwen m se Lorgen Saint-Évil, m se nèg Ti Rivyè, m se nèg Kafou Y. Frape, baw! M se Junior, Pòtoprens. Bon bagay. Mesye, m se MC Bizis, nèg Ti Rivyè Latibonit. M kontan sa k ap fèt la. Lè w avèk Guy, w avèk Boss Ben, w avèk Guy Wewe. Tan dòt lòt nèg ki la, se yon bèl bagay, mesye, represent. Bon bagay, youn nan bagay m ap di mwen, m se Boss Ben, se nèg Latibonit, nèg lakay. Mesye sot vin la, m pral kite lòt mesye yo salye. Nèg yo vin fè touris lokal. Sa vle di ke nou menm an Ayiti, nou ka fè touris la. Donk, n ap kontinye, n ap kontinye. M konn sa l ye deja. E mana mana, nèg Ti Rivyè Latibonit, tout moun konnen. Bon bagay. Ekonomis Etzer Emile. Nèg ki bò? Bon, nèg nan sid. Nèg nan sid. MC Isner, nèg Aken. Pilat. Nèg Aken. Wi. Ti non jwèt Pilat. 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 N ap kontinye. Mwen se Govin Jean, nèg Latibonit tout tan. Kafou Y reprezante. Bon bagay. Bon, se Dayiti, nèg Latibonit tout tan. Mwen se Maurice Andrelo, nèg Kafou Y reprezante. Bon bagay. Kesyon sa a, se pou Etzer Emile e Yvener. Mesye, lè nou gade jèn sa yo, kisa nou wè pou peyi a? Se avni. Se avni. Paske ann konprann byen. Yo sot Latibonit, yo vin o Kap Ayisyen, y ap al gade, yo wè tout bagay, etsetera. Sa se enteresan. Lontan e konsa l te konn ye. Ou gen timoun yo, sa k al fè vakans nan sid, nan nò al nan sid, sid vin nan nò. E konsa peyi a t ap fonksyone. E tout moun t ap gade kisa tout moun ap fè. Men jodi a pa gen sa. Donk tout moun kanpe nan Pòtoprens, Pòtoprens, Pòtoprens. M panse Etzer Emile se moun ki vwayaje anpil menm jan avèk mwen nan tout peyi a. Jèn yo, yo disponib e dispoze. Se Leta y ap chache. Yo poko ka jwenn Leta, men yo la. Mwen, m panse menm mesaj la. Men prezans mesye yo la, m kontan nou la, Boss Benz, Yvener, tout lòt mesye sa nou rankontre la, e ki apresye, ki kontan wè nou. Mesaj la se ke jèn yo vle viv. Se sa mesaj la. Jèn yo vle viv. Djòb Leta a se kreye kondisyon pou jèn yo viv, pou jèn yo sikile, pou moun yo vwayaje nan peyi a, pou moun yo enjoy yo, yo bezwen posiblite, yo bezwen opòtinite. Donk, sa a li klè, ni moun nan dyaspora, ni moun nan tout kote nan peyi a, yo bezwen espas pou yo evolye, pou yo fè sa yo anvi fè. Se sa, se sa mesaj la ye. Mwen menm sa m ap di se ke se de bagay. Premye bagay m ap di se ke m ap gade misye, men m pa t menm panse se yon dyaspora. Èske w konprann m ap gade frè m? Sa vle di, sa vle di, non, se sa, sa vle di w ap gade pou wè nou konn bon bagay. E dènye bagay ke m ap di se ke nou rankontre la, nou tout se Ayisyen. Sa vle di, ou gen dwa pa dakò avè m, m dakò avè w, objektif lan se Ayiti. So sa vle di ke Etzer Emile gen dwa nan yon pati, Yvener nan yon pati, mwen menm se yon lòt kandida, yon kandida, men objektif lan se Ayiti ki ini nou. Fò nou tout pran dyaspora met tèt nou ansanm. A di nan de m annik wè Etzer Emile, m gentan wè, di oh, epi la di m la, m annik wè m gentan konn se li. Sa vle di ke, wi, misye tout kote. Men sa vle di m vle pou n konprann ke objektif la, se sa n bezwen. Ou ka pa renmen sa, ou pa renmen longè l, wotè l, gwosè l, men sa nou gen sou drapo a li rete l'union fait la force.